Haiti Show. Bonswa, madam. Bonswa. Ay! Bonswa tout moun, Haiti Show ki antre lakay ou jodi an pou ke l kapab prezante w bon jan emisyon ke w ap tann nan. Se chak vandredi a 8 è n ap tann ou pou kapab vin chita devan ti televizyon ou, devan ti telefòn ou, devan òdinatè ou. Ebyen, Haiti Show li menm li la pou ke l kapab fè ou santi w byen. Ebyen nan sans sa ke emisyon an jodi an li baze su fwaye. Nou gen anpil analiz ke nou pral fè. Nou pral pale ou kijan yon fi li menm li kapab konpòte li nan yon fwaye e kijan gason li menm li kapab konpòte li nan yon fwaye. Ebyen se konsa ke nou ap kòmanse ansanm avèk Sephora. Carmen. Nou gen Sephora ansanm avèk Carmen. Carmen ki se ti dam ke nou t ap pale w de li an, e nan lòt emisyon lòt jou an, ki se lakay li nou toujou manje, se Kam. Se kay Kam nou toujou al manje. Kay Kam, m swete ke lè w vini bò isi an, ou kapab vin manje kay Kam. Bon manje, bon manje. Bon manje. Paske Kam li menm li fè bon manje, e nou tout konnen sa deja, li menm li jwe yon, se yon gwo atis, yon gwo aktris ke li ye. Li jwe nan yon feyton ki rele Kraze fwaye m. Ou Ou kraze fwaye m. Ebyen, se Kam ki toujou ap kraze fwaye. Ebyen, se pou jodi, se pou sa jodi an ke nou vini la pou nou kapab pale de kraze fwaye. Se kòman, kòman fi an li menm kapab konpòte l nan fwaye an, ki rezon kapab fè, ki rezon kapab fè ke yon fwaye kraze e gason an li menm kisa l dwe fè. Ebyen, se konsa ke nou ap kòmanse ansanm avèk Sephora ki pral pale nou de konpòtman yon fi nan yon fwaye. Ok, bonswa tout moun, bonswa tout moun k ap swiv mwen la. Nou konnen deja, non m se Sephora. E daprè Toussaint, kesyon an se? Kisa yon konpòtman yon fi ta dwe genyen nan yon fwaye? Ok, m ap pale selon mwen menm. Men lè nou ap pale de fwaye, lè n ap pale de fwaye, fò nou konnen ke nou pa pale de moun ki renmen yo. Nou sèl, nou jis ap pale de moun ki gen yon fwaye ki marye lakay li. Sa vle di nou pa pale de de moun ki renmen tankou mwen menm, tankou lòt moun yo ki renmen. Ou vle di m k ap renmen tou? Tankou lòt moun ki renmen yo, ou konprann? Sa vle di n ap pale de fwaye, menm si m poko fè yon fwaye, men. Tann mwen mande, Kam, èske w marye deja? Non. Ah, Kam, Kam sòlte la. Pandan w ap poze kesyon an, oh, Kam pa sòlte la. Èske w marye deja ou menm? Wi e non. Ah, m pa konn sa pou di mwen. Non, paske. E ou menm? Non, n ap vin avèk repons la, n ap vin avèk repons la. Non, lòt emisyon n ap fè l. N ap vin avèk repons la. Nou poko marye, nou poko marye. Exactement. M selibatè. Men m pa selibatè non, non. Non, nou konnen sa, nou konnen sa. Wi, m gen ti mennaj mwen, gwo mennaj. Gwo mennaj, gwo mennaj. Wi, m gen gwo mennaj mwen, men m poko marye. Dakò? Ok, ann al. Ok, n ap pati pou emisyon an ki se, kijan yon moun ka konpòte l, yon fi oubyen yon gason ka konpòte l nan fwaye l, jis pou fwaye l pa kraze, pou l pa kite Kamèn kraze fwaye l. Ok, mwen menm, selon mwen menm, premyeman, sa pral de, sa gen yon bagay ki rele matirite ki rele tèt, ou sipoze gen tèt e matirite. E matirite a pa soti de laj yon moun gen. Yon moun ka gen, sa pa pral pale de laj 20, 25, 30 an pou gen matirite. Sa pral soti de tèt ou. E avan tou, eksperyans tou. Men sa ka rive ou poko fè yon eksperyans. Men ou gade emisyon an tou. Ou gade emisyon an epi ou kapab konnen kòman ke ou kapab. Konnen kòman pou jere yon fwaye. Exactement. Ok, premyeman, men premye bagay ki dwe gen nan yon fwaye, se el respeto. Respè. Respè mityèl. Ou sipoze, mari a sipoze respekte madanm nan, madanm nan sipoze respekte mari a. Paske se sa ki plis enpòtan pou nou nan yon fwaye, respè. Paske lòske ou respekte mari ou, lòske ou respekte madanm ou, gen de bagay ou pap fè l li. Dakò? Paske mwen m toujou ap di sa, pito yon moun respekte m dabò ke ou renmen m. Paske depi ou respekte m, w ap renmen m kanmenm. Paske respè a, se ladan, se tankou m ta di depi w renmen m, ou sipoze respekte m. Sa vle di respè a, se premye, premye, premye bagay youn respekte lòt. Respekte a, se pa sèlman lè w pa joure moun nan. Gon bagay ou fè moun nan, se respè ou pa genyen l. Imajine w, imajine w ansanm avèk mari w, ou kite mari w lakay la, ou sòti epi w al chèche yon fi. Ok, yon fi, yon fi ansanm avèk mari l, li kite l lakay li epi l al pale ansanm avèk yon lòt ti gason nan lari a. Sa se mank de respè. Sa se mank de respè, men selon pawòl li pral di a, se yon, pa konn sa li pral di. M pa dwe sòti san mari m pa konnen. Sa se yon respè li ye. Sa son respè li ye ou dwe respekte mariw si wap sòti cheri map sòti bagay si marim pat konnen m tap sòti m pa gen dwa sòti m pap pale pou mwen menm non mwen m son aktris sa vle di m genlè pat konn si m ta pral jwe e sa fè m pap marye paske m pat konn si m pral jwe li te kou maten an te yo fè ni kole m se fwa ou pral jwe m pa konnen sa vle di ou sipoze respekte mariw. An palan de sa nou gen Trio Feo ki ap fè yon tounaj jodi an, se sak fè l pa la ansanm avèk nou, nou panse ke nan kèlke minit la li ta dwe vini. Li ta sipoze la. Nan kèlke minit. Trio Feo manke nou. Trio Feo kote w ye big up, n ap tann ou paske nou konnen tout moun se ou menm y ap tann. Nou gen Cam ki la ansanm avèk nou e nou tou prezante ou Cam ki se Carmen Kay Cam. Ay Kris kraze fwaye ou kraze fwaye m. Ok. Cam kraze fwaye m. Ap kontinye. Ok ki se respè, respè a se li menm ki plis enpòtan pou mari w. Si mari w sòti li kite bagay, li kite kòb nan men w bagay sa yo, ou gen pwoblèm jan lakay ou pa fè manje pou li. Sa son respè ou pa genyen. Sa vle di ou sipoze respekte mari w. Imajine ou gen mari w epi ou pa lave pou li. Ou pa gen respè. Sa e respè ou pa gen paske lè l pral bezwen rad yo pou l sòti. Men si m gen mari m fatige m pa ka fè yon bagay sa pa respè m pa gen. Non, sa son lòt bagay. Non, chak bagay yo gen. Sa tou, ou konn fò w gen respè pou li, ou konn sa pou lave pou li. Li menm tou pou fò w bay li. Oh, ti bagay la tou wi. Wi. E ou ka fon ti eksplike nou kòman sa kanmenm? Non, ou konn premye devwa se lanmou. Ou konn fò w fè l. Si w pa fè l, ou konnen li pral deyò, li pral chache l yon lòt kote, lè konsa ou pral ba tèt ou pwoblèm. Malerezman, se ou pa bay li. Ou tande madanm? Fò w bay li, oke? Fò m bay li. Paske premye devwa. Si m fatige kanmenm. Non. Si w fatige, se yon lòt bagay, men ou konnen fòk yo bay li. M gen enpresyon menm ke w fatige kanmenm ou menm Baton Moyiz. Fò bay yon ti bagay kanmenm. Sa bon sa m renmen. Sa bon. Sa bon sa m renmen. Sa bon, sa bon, sa bon. Sa bon. Carmen di gon jan l di bagay la. Kòman, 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 kòman kapwal? Ban m di w, fatig, pa fatig, fò bay yon ti bagay kanmenm. Yon ti bagay kanmenm. Fò ba, medam, se konsa, fòk ou bay yon ti bagay kanmenm. Paske, Mesye yo dèfwa yo toujou bezwen santi chalè madanm yo, toujou bezwen ke madanm yo santi ke fè montre ke yo ansanm avèk yo, e fòk nou kapab toujou la pou yo, paske si se pa sa, m gen enpresyon ke yo pral. Deyò. Deyò sèlman. Gen fi ap di fredi, fredi pa fredi ou sipoze dòmi sexy. Claro. Fredi, ou sipoze pa sèlman lè wap sòti. Kòman ou ka eksplike sa? Wi, tankou pa egzanp, lè m di sexy paske gen moun paske yo levanjil, yo nan kay la nenpòt fason, yo pa yon jan devan nèg la. Paske gason an li menm, ou pa ba l cho, l ap pran cho a deyò. Men si, w ap wè gen gason lè yo wè yon fi met yon ti tèt pantalon bagay sa yo, yo wè se yon bagay pou li. Epoutan manti, si w te fè l nan kay la pa t ap wè l anyen. Yo t ap wè se jis yon moun met yon bagay. Menm si gen gason ki yon ti jan. Wi gen sa egziste men nòmalman. Wi men lè yo fè l lan, li abitye avè l epi l ap di madanm mwen konn fè l deja. Ou konprann? Madanm mwen abitye fè l deja menm jan avèk mennaj mwen. Si mennaj mwen, si mwen koka sou yon moun, m ap di a mennaj mwen konn fè l pou mwen tou. Sa vle di m p ap m p ap m p ap tèlman wè. Non m pa pral chèche yon koka, m ta pito pran yon sevenòp. Sa vle di mwen konnen ke mennaj mwen e mwen bay mennaj mwen love la tout fason. Se pa sèlman moun nan nik ale l moute kabann nan kouche a pil rad sou li, pil pantalon, pil chosèt li pral dòmi. Non! Ou sipoze mete, ou sipoze mete w sexy. Malgre ou wè m gwo, mwen si m ap dòmi a mari m fò m mete m sexy. E Carmen, kòman ou konn mete w lè w ansanm avèk, non, ou poko marye, ou marye deja? Non. Men m konnen ou konnen, ou konn bay yo deja. Ok, donk, jan ke nou sot tande la medam, nou sipoze mete nou sexy, nou sipoze lakay la, ansanm avèk mari nou pou nou pa mete nou nan ti granmoun. W ap mare tèt ou nan kay la avèk mari w. Gen jan w mare tèt ou sexy. Gen jan w mare tèt ou sexy. Wi, non, gon jan m mare tèt mwen, m pral sòti, m gon bèl mouchwa, m mare tèt mwen. Men imajine w, lè n ap gad kraze, ou kraze fwaye. Exactement. Gad jan, gad jan, gad jan Sergio ye nan kay la. Li pa fezab mezanmi. Oh, tèt ou mare nenpòt fason. E se la tou wi pastè a vin pran yon feeling. Se sa, exactement, nan sèvant lan. Imajine w pil jip ou nan kay a mari w, menm si w se kretyèn, ou gon fason w te ka ye. Yon seri de ti bout pantalon. Wi, li oblije pran feeling, men si madanm nan te fè l li menm, èske li pa t ap janm pran feeling? Tout sa. Exactement. Ok, ebyen m ap tou pase ansanm avèk seyans sa kote ke konpòtman gason yo tou nan fwaye an. E m konnen ke nou, m konnen ke nou pa, nou pa gason, men kounye a m pral pale pou gason yo, ok. E gason, konpòtman ke ou dwe genyen nan yon fwaye, ou dwe, menm bagay lan se respè. Ou dwe genyen respè pou madanm ou, e respè an li menm li fèt nan tout sans. Ou dwe toujou montre l ke li menm li enpòtan pou ou. Ou dwe toujou, tout sa ke ou pral fè, fòk ou di li. Hein? Yes. Tout sa ke ou pral fè, fòk ou di li. Ki kòb? Kòb travay lan tou. Non, kòb travay lan, m panse gason yo ta sipoze bay yon ka ladan. Non, non, ou sipoze bay fi a li. Tout kòb lan, nou sipoze chita pou nou kontwole kòb la. Cheri, men sa n ap fè. Men tèl pwojè nou te gen, men sa n ap fè. Avèk tout kòb lan nèt wi. Wi, li sipoze vin ak tout kòb la, si mari m ap touche 10 000 dola, li sipoze vin ak 10 000 dola la. Bon, e jan nou tande l la mesye, nou sipoze vini ansanm avèk tout kòb lan lakay lan pou ke nou kapab retranche li, pou nou kapab fè analiz ansanm avèk madam nou, pou nou kapab konnen kisa ke nou dwe, nou genyen pou kòm pèspektiv nan mwa a, kisa nou pral fè, ki tout plan de travay mwa a nou dwe genyen ansanm avèk madanm nou. Gen gason ki pral di e fanmi yo, si yo pa gen fanmi. Ou gen fanmi, mwen menm tou m gen fanmi. Si m konnen w ap voye tan kòb pou manman w oubyen ou gen yon frè oubyen yon kouzen yon bagay, nou pa sipoze, youn pa sipoze kache lòt yon bagay l ap fè. Ou pa gen yon bagay ou sipoze ap fè, ou gen dwa ap fè yon moun kado tan kòb, ou di m cheri m gen yon moun m ap fè kado tan kòb. Sa vle di m pa pral nan tout kou ap di w sa, wi non, an m gen tèl pwoblèm, non. Ou konprann gen nèg ki pral di konsa wi, oh m gen fanmi tou, m gen manman, m gen papa, sesi sela, m pa ka vin ak tout kòb la. Non, nou sipoze gen tèt ansanm. Youn pa sipoze kache lòt. Fi a sipoze konnen l, gason an tou sipoze konnen l. Lè konsa, lè fi a tankou vin wè l nan men yon lòt gason, li p ap sezi paske mari l te abitye. Asime sa. Exactement. Sa vle di tout kòb la ou vin ou lage l sou tab la. Cheri, men kòb, men kòb la e nou pral fè plan pou nou kapab konnen. A, m gen 50 m ap voye pou manman m, ou menm tou fò w voye 50 pou manman w. E nou gen pou nou achte manje mete nan kay la, nou gen pou nou achte bagay pou nou lave, nou gen. Lè sa w ap gen yon bon madanm tou. Exactement. Exactement. Bon mari e pa sèlman sou kabann non. Sa vle di tout sa ou soti nan bon mari. Ni tou e pa sèlman nan lajan an w ap bay lan. Ou sipoze lè m nan kay la ou sipoze fè m santi ke m se yon fanm. Ou sipoze a chak lè w gade m fò m ka fò m ka wè kè w kontan menm si w fache. Ah wè kè m kè m kontan menm ke m fache. Ay. Atansyon, atansyon! Donk, se konsa, mesye, jan ke n sot tande l lan, ni medam yo, respè, pa gen manti nan fwaye an, paske yonn nan pi gwo bagay ki kraze fwaye yo, se manti. Mansonj. Depi gen mansonj, ebyen, depi pa gen konpreyansyon, mèsi Carmen, depi pa gen konpreyansyon, ebyen pap janm ka, pap gen yon bon fwaye. Wi, fi a sipoze konpreyansif e gason tou sipoze trè konpreyansif paske e gen yon bagay wap tande yon moun di, wap gentan kouri di ah wi wi, non men si w konpreyansif, ou konpreyansif, wap wap tann mari w vini oubyen w tann madanm ou vini, cheri kòman tèl Sa vle di, sa vle di fòk youn fè lòt konfyans. Paske si m fè w konfyans, si m fè w konfyans lòske m tande yon moun di yon bagay de ou, m pa pral di wi se vre. Ok? M pral vin kote w, m pral vin kote w, m pral vin mande w e kòman tèl bagay ke m tande. Paske si m fè w konfyans, m pa ka kouri panse, kwè nan nenpòt bagay ke yon moun di. Se pa sa? Anhan, konfyans lan se youn nan. Se youn nan Menm si se pa anpil relasyon pa gen konfyans. Premye devwa se konfyans li ye. Si tankou pa gen konfyans, pa gen tankou yon lanmou vre. Fò gen konfyans, dyalòg. Sa vle di pwen ki gen, pwen ki gen nan yon fwaye pou ke l kapab byen mache se respè, konfyans, lanmou, dyalòg. 4 pwen sa yo, depi yo pa egziste, se respè, konfyans, lanmou, dyalòg. Depi 4 pwen sa yo pa egziste nan yon fwaye, ebyen fwaye sa li menm li deja kraze. Menm jan avèk kraze fwaye. Ok? E, ebyen, nou rive nan yon moman kote ke nou pral pran yon poz, e m gen enpresyon lòske n ap tounen, n ap tounen ansanm avèk Trio Fèv, nou gen Carmen ki genyen tounaj ke li pral fè, ebyen nou panse ke Trio Fèv li menm l ap vini pou ke nou kapab kontinye ansanm avèk emisyon an. Carmen, se te yon gran plezi pou nou menm pou nou te kapab genyen w la ansanm avèk nou. Dakò. Bye bye a tout moun. Ok, dakò. Ebyen, n ap pran yon ti poz mizikal, epi n ap tounen. Dakò. Ok, Trio Fèv, Trio Fèv pa t la. Nou kontan wè w. Sou bon fò boul. Sou bon fò boul. Paske l te bo nou talè an. Ou pa t la. Oh la, men pou ban m tou pou tèt ti. Oh, I do. Bon, e jan nou wè la. Non, se konsa li ye, se konsa li ye ke. Dekale bò bouyon mwen, e dekale? Fwaye, fwaye, fwaye a, se konsa li ye. Ki fwaye sa? Ou kraze fwaye. E la pou te bon wi. Non, nou pa nan kraze fwaye. Nou tounen ankò, nou tounen ankò. Mezanmi, yon gwo kout bonswa pou tout moun. Trio Feo sou plato a, nou tout konnen l deja, nèg lèd la. E kote Sergio. E renmen l anpil. M pa Sergio la, imajine w. Imajine w Sergio. Non, non, la nou pa gen Sergio. Non, la se fwa la. Sergio pa la menm. Mezanmi. E nou pote gran ti chòt. E nou te salye moun yo? Tout bagay fèt deja. Tout bagay fèt deja, Théo. Ok, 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 ok. Eben, kisa nou vin pale la o dènye moman la a? Nou t ap pale de kòman yon relasyon, kijan yon moun ka jere yon relasyon. Bon, li gon bagay ke medam yo te di Théo. Yo di konsa fòk medam, fòk mesye yo lage tout kòb la sou tab la pou medam yo kapab travay. Wi, lè Carmen te la, nou te pale de sa. Mete tout kòb sou tab. Lè w sot travay ou vin tou, ou fin touche, ou lage kòb la sou tab la, epi pou medam yo kapab repati ba yo, kòman tout bagay kapab sòti. Ou pral koud pòch ou. E kadna m gen nan pòch mwen. Mwen menm nan, mwen menm nan, bò lakay mwen, mesye, bon, ok, m pa, m pa, m pa, m pap di anyen, m pap di anyen nan sa w di a. Ou wè sa w di a, m pap menm reponn menm. Mesye yo, pale pou mwen. Pase mwen m pap asèpte. Afè pou m sot travay m fin pran solèy sa. Gen de lè se nan kòd yo mare m pou m klou yon grenn klou. Epi kounye a la pou m nèke rive lakay la mesye, kòman n ap santi nou mesye? Pou nou pran ti pake a pou n lage l ba yon fanm ki chita e k ap di, ale vwazen, vwazen. Lè n ap lave yo, lè n ap lave yo, sitou medam Ayiti yo, pase plis mizè toujou. Lè y ap lave nan men podyab. Mesye ban m di nou yon bagay, pa kite fi k ap fè nou sòt. Banm di nou, gen lavadòl kounye a, yo voye lavadòl, bagay sa. Yo voye lavadòl Ayiti, Ayiti e tout fi gen lavadòl. Lage rad la ladan li woule rad la pwòp. E pa tout fanm ki gen lavadòl Ayiti. Gen fi e nan men yo lave. Mwen, ok, m pa dakò avèk. Mwen m pa konn si tout, m pa konn si gon nèg la k ap gade m la ki menm jan avè m. M pa dakò, m sot travay m pran ti pakèt la m lage l sou tab la. Mwen e konsa, mwen nèg pa m nan e konsa pou l ye. Ou fè pou bay fè l. Yo fè yo. Yo fè yo. Yo fè yo. Talè a nou sot bay 4 pwen. Nou sot bay 4 pwen ke ki se konfyans, ki se konfyans, ki se dyalòg. Non, ann serye nan show an, ki se konfyans, dyalòg, respè. Katriyèm nan se te konfyans, konfyans, respè. Respè, konfyans, dyalòg epi lanmou. Depi gen 4 bagay sa yo, nou konnen ke ou menm, lefètke ou gen konfyans, w ap vin ou lage kòb la sou tab la. Bo. Lefètke ou gen, lefètke ou gen lanmou, lefètke ou gen lanmou, w ap vini ou lage kòb la sou tab la. M pa konn si w gen fwaye deja. Nan fwaye, Kiyès fwaye ou wè ki plis sansib pou fanmi l? E toujou e fanm nan k toujou gen fanmi wi, men ou pa janm gen fanmi? Non men depi gen konfyans, depi gen dyalòg, depi gen dyalòg ap gen, tande, tande. Èske ou panse fi a li menm l ap sot travay pou l pran ti pake pa l la pou l lage sou tab la pou l di w non? Oh, on fi ek madanm ou ki renmen w ki vle w la l sipoze fè l. Mwen m ap fè l. M ap fè l depi w konn fè l mwen m ap fè l. Fi an menm li, fi an li menm tou li dwe vini ansanm avèk kòb la li mete sou tab la. Se pa sèlman gason an. Ok. Ay, m konnen m konnen m gon vwazin mwen. Ay, lòtrejou li sot travay. Li dòmi, li dòmi sou vant. Epi kòb la la nan anba men. Jiskaske nèg la al mande on lòt nèg prete 50 goud epi l fèk touche. Waw. Non, fi yo, fi yo gen sa pou defo vre wi, yo sere kòb pa yo a epi yo vle manje kòb. Se gason pou okipe yo, se gason pou okipe yo. Yo vle manje kòb gason. Bon, men pa tout fi. E pa tout fi. Ah, m swete nenpòt fi ki ap gade emisyon sa la. Ok. M pa konsa mwen menm. M swete nenpòt fi ki ap gade. Kamena se sèl grenn mwen menm ki la, piga nou vin fè kò sou mwen la. Non, non, non. Ou avè m Toussaint. Mwen menm, mwen menm pou fwaye. Oh, Toussaint avè m. Toussaint avè w. M pou fwaye. Toussaint avè w. Toussaint te deja avè w, m te vini avè w. M pou fwaye. M pou fwaye an, paske fwaye an se li menm. Fòk nou respekte fwaye an. E paske konpòtman sa yo se konpòtman ke yon fwaye dwe genyen. Sa pa vle di ke se konpòtman sa yo tout fwaye genyen. Men se konpòtman sa yo ke yo ta dwe genyen. Yo ta dwe genyen konpòtman ke depi ke ou gen dyalòg ansanm avèk madanm ou, ou gen dyalòg ansanm avèk mari ou, m kwè lòske l ap voye kòb pou manman l, w ap konnen. Lè l ap voye kòb pou, lè w ap voye kòb pou manman w tou, l ap konnen. E kòb lan, lòske w mete l sou tab lan, sa pa vle di se pou li, pou l gaspiye l non. Se kòb pou nou kapab sèvi e nan anndan fwaye an, pou ke nou kapab regle e tout sa ki nesesè pou fwaye an. Ok? M panse ke li enpòtan nan yon fwaye pou ke sa yo menm yo kapab egziste. Bon, nan sijè sa m pa oblije opine, men mwen se opinyon pa m pou m di ke mwen menm m gon seri de bagay m pap tèlman asepte yo paske m tout nèg pa menm jan avè m. La w ap pale de fwaye ki egziste yo, men n ap pale la de fwaye ki ta dwe egziste a. Oh! Fwaye ki ta dwe egziste a, se fòk li genyen Dyalòg, respè, fòk li genyen respè, konfyans, dyalòg epi lanmou. Epi ou menm ki gen madanm ou fè l konfyans, menm lè ou wè l ka vwazen an di e vwazen w. Epi si yo di w yon bagay rele l, dyaloge l, ou wè non. Epi si w wè yon nèg voye yon ti bo pou li tou di sa se tapaj. Non, si yon nèg pa egzanp, non, ey, an nou fon ti, an nou fon, an nou fon parantèz la, an nou fon parantèz la. Mwen gen nèg kap fè enbesil. Si yon nèg voye yon desen, yon bizou, mwen pa ka fache. Si l voye yon desen kè pou mwen, mwen pa ka fache. Paske yon desen li ye, yon desen li ye tou, li pa vin nan bouch mwen li bo m, sou l vin nan bouch mwen li cute. Ou konprann? Lè sa w ka fache. Sa son fotokopi men lè lap ba w orijinal la lap ba w li fas a fas. Lè map di, lè map di kon, lè map di kon se de nèg ki frekan, men kòman? Nèg la jodi a li kwaze ansanm avèk yon moun, pa egzanp, li kwaze ansanm avèk Sefwa, yon egzanp konsa. E rezon fè l kwaze ansanm avèk Sefwa, se paske Sefwa, nou tout konnen se yon atis, li t al nan yon tounaj, yon egzanp. Epi, Sefwa ba l nimewo telefòn li, paske l mande l. Menm kote li poko menm rive lakay li. Hola bebe! Bebe pa anyen. Se te yon bèl sijè paske nou te pran sijè sa, bon m byen kontan e la nou kapab kite nou kapab kite sijè sa pou anpil lòt nèg e kapab fè opinyon pa yo, yo kapab kòmante, mezanmi bay opinyon nou. Mwen menm menm jan pou mwen menm tou poutèt Toussaint gen dwa dakò mwen m pa dakò paske se pa menm bagay. Wi sa son bagay ki nòmal li ye. E nou pral pran yon ti poz e nan. Nou ap tounen nap tou fini emisyon an la. Wi emisyon ap tou fini. Epi nap wè nan pwochèn emisyon nap jwenn ki nap jwenn repons yo sa medam yo e di sa mesye yo di epi pou nou kapab fè lòt emisyon an pwochèn emisyon. Pwochèn emisyon nan pwochèn emisyon m swete ke nou nap chanje lokal m kwè sa m poko konnen nou poko konfime men nou gen pou n chanje lokal kanmenm ok e bon si nou konfime nou kapab chanje lokal pou si anka nou ta wè ke pou n pa di ke nou pat konnen. E m swete ke tout moun, tout moun ret branche. Oh, nou ta bliye salye moun yo. Ki moun ki te gen pou salye? 5 moun yo n bliye, nou ta bliye salye yo. E pran telefòn ou an Kamèn pou m kapab wè 5 premye kòmantè yo. Ou menm ki la ki ta renmen nou site non w pou nou salye ou. E ou kapab, nou kapab, ou kapab fè premye kòmantè ou. Epi nan 5 premye kòmantè yo n ap kapab salye tout moun. E pandan n ap chèche kòmantè yo la, n ap toujou di w al follow nou, al follow nou, follow nou se nan Vensedol, Vensedol ba anba epi 89. Ebyen ou kapab follow ke Triomphe Officiel, tout moun konnen arroba Triomphe Officiel toupatou. Sou Instagram. Sa k gen la ki yo pè yo? Kiyès moun sa? Sa w vin pran la cheri? Kiyès demwazèl sa? An m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn epi lè w e pa vre? Ou pa menm rele menm epi w vini la w ate jis la. Kòm m pa rele w la, lè fini tou kòm ki bagay rele sa? Vle di si pou m vin nan kay ou se rele pou m rele w? Se rele pou m rele w? Ou pa ka fè m yon bagay konsa paske m ap rele w m pa ka jwenn ou epi kounya la ou vin ateri la pou vin fè diskisyon la. Ki diskisyon m ap fè a? Kiyès demwazèl sa? Kòman kiyès demwazèl sa? Kiyès demwazèl sa m mande w kiyès demwazèl sa? Ok, nou pa ka, kite sa medam, oh, sa n ap fè konsa? Ban m di w, ban m di w, li enpòtan. Pale non. M ap ba w yon jou epi m ap ba l yon jou. Kiyès yo? E ou k premye menaj mwen wi. Ou genlè bliye. Ki bagay sa mwen m pat konnen w te gen menaj, m pat konnen w te gen fi mwen menm, m pat konn bagay sa. M pat konnen. Medam kite sa, kite sa. Kite sa, kite sa. Poukisa w vin fè diskisyon sa la menm? Poukisa m vin poze? M vin lakay ou, lakay ou m vini. Lakay ou m vini. Lakay ou m vini. Sa k gen la? Sa k ap fèt la baz? Poze, kote m vin la, e baz nou nan diskisyon, sa k gen la? Sa k ap fèt menm? Monchè, m p ap rete non, bagay la m te pote ba ou. Konn kijan bagay yo ye menn. Kounya la, on fanm ki gwòs, on fanm ki gwòs. Maladi sa pa touye moun. Just al lopital, bay, epi ou konprann. Jere tèt ou menm. Sa fè mal m ale. Sa. Wè sa w fè m? Wè ki sa w fè m? M te di w met kapòt. M te di w met kapòt.